Mwen vle ankò yon fwa pou lekòl gratis sou tout etandi di teritwa nasyonal. Gwo moso a Prezidan Martelly te fè kanpay sou li a, ki se ledikasyon, li menm tou kòmanse jwenn bon jan repons. Pou sèl lane 2011-2012 la, plis pase 772 mil timoun benefisye pwogram edikasyon gratis la, san konte lòt mezi tankou sibvansyon materyèl eskolè, inifòm ak kantin. Jounen jodi a, sa nou ka di se ke nou vanse anpil sou pwojè a. Pwojè a gen 4 konpozant. Konpozant A, ki se resansman 142 mil timoun nan tout depatman jewografik yo, eksepte Lwès e Latibonit. Timoun sa yo enskri lekòl. E donk, kounye a, gen konpozant B a. Konpozant B se 120 mil timoun Lwès e Latibonit ki ap antre an premyè ane nan rantre eskolè sa. Nou konnen ke rantre eskolè la, se yon rantre eskolè pwogresiv ke ye nan peyi nou. Donk, a lè aktyèl, n ap mete de mekanism sou pye pou ke ministè edikasyon nasyonal, alò se pa nou k ap fè l, men ministè la k ap opere pilotaj la, ministè la met sou pye de pwosedi pou ke lekòl ki ap pran premyè ane sa yo ka fin jwenn sibvansyon an. Donk, se yon pwosesis ke n ap antisipe e peman sibvansyon, premye pati sibvansyon an sipoze rive premye semèn de novanm. E donk, gen anpil efò k ap fèt nan ministè la avèk direksyon depatmantal yo nan Lwès e Latibonit pou ke tout estrikti ministè la touche pou ke l konnen kisa l gen pou l fè avèk lekòl k ap rantre nan pwogram nan. Donk, efektivman, atravè tout chanjman sa yo, gen anpil pwoblèm k ap fè sifas ke n ap jere, piske se yon debi, e nou konsyan ke se yon pwojè ki eksesivman anbisye. Nou konnen ke tout pwoblèm ke n ap jwenn, n ap ka adrese yo pou ke ane pwochèn suivan, se yon bagay ki ap fèt de pli zan pli armonyezman. Donk, ap gen de mwens an mwens pwoblèm. Pou kapab fasilite timoun yo ale lekòl san tèt chaje, prezidans la vini avèk pwogram transpò eskolè gratis. Nan tout peyi a, timoun ale epi soti lekòl nan bis Diyite gratis ti cheri ak bon jan sekirite. Nan lide.